Mesye, vi selibatè a mesye genlè e la m wè enpòtans li wi. Imajine w mesye m gen 5 fanm pou m bay chokola la. M oblije mete yo sou lis. E m pako gon pyès! Kyèt mesye! M gen Natacha, ka tèlman manje anpil mwen menm m pa konn kisa m pral fè mesye. E jan m wè la, li gentan kanpe sou 2 ran. Men ni lòt ti pitit vwazin nan k toujou ap anmède m la, fò m ta bay chokola. Mesye! Kyèt! M pral pou li lòt bò a. M tande l ap pale de yon pil pawòl. M pral konn sa l di. Fò m gade kisa m ka fè, mesye. Hey, hey, lavwazinay! Ban m sekou! Konbyen fanm ou di w genyen? Sa k gen isi? Yon sèl ti vwazin a pòte nan zòn nan kote moun te vini. E de 5 fanm m tande w ap pale la? M se 5 fanm, premye a e Natacha wi li ye, Natacha, e jis an dezyèm mwen ye, kòman m fè an dezyèm? M bezwen konnen poukisa w ap manje lajan m nan, poukisa w ap manje, poukisa w ap manje manje m nan yo? Silans, silans vwazin! Pase mwen k gason e mwen k gon relasyon pou m pwoteje w pa ka vin ranje kò la pou kòmsi w pral vin ban m deran. Se mwen k pou pale. Ki bò w te tande m te di m te gen 5 fanm sa la? M tande sa w renmen ban mwen wi cheri, sa w renmen ban mwen, m tande w ap vin pale de. Vwazin, vwazin, vwazin. Fòk nou saj. Mwen pa di m gen 5 fanm, mwen di w m anvi ba w 5 chokola. E ou se sèl grenn fanm nan 5 fanm sou latè k ap ka jwenn chokola sa. Se byen ou pa t byen tande, ou panse ou menm jan w bon pou mwen, jan w bon pou mwen, kòmsi ou panse mwen menm m ta pral fè yon bagay konsa. Sa w gen la, o o! Vwazin fò w poze wi. Fò m poze, ki bò m al poze a? On bagay m tande ak de zòrèy mwen, m tande w di gen 5 fanm pou yo ap vin di m de 5 chokola, bon w t ap plenyen konsa avan yè pou yo donne ou. Vwazin, vwazin, e 5 chokola m di m pral ba ou, paske m gon ti djòb yo rele m la pou m al fè, m ap ba w 5 chokola. E kalkil sa m ap fè la, gen youn 1000 dola m te anvi achte pou ou, youn. Anmwey, lòt la ka 600, m pa fin konnen, m pako ka ba w tout pri yo paske kòmand m pral fè pou ou. Ok vwa, pa fache, pa fache. Ebyen ok, m ap tann 5, 5. A w gen la, ou gentan fache menm sa w pa ka di, menm 5 chokola w pa ka di, ou fache wi. Antouka, mesye gade kote m rete la ti vwazin nan gentan tande tout sa m di wi mesye. E sa k fè w wè radòt fanm sa mesye fò m mete l atè, fò m bat pou m mete, pou m remete m nan selibatè paske yo kòmanse anmède m wi menn. Kòm e la l te tande m t ap fè sa, ban m rantre anndan pito, pase l ap pi bon pou mwen.